Hey, sa kap fèt? Se Mito Official ki antre lakay ou avèk yon lòt ti videyo. Tit videyo aswè a, pa bay zanmi priyorite pou mete divizyon nan relasyon w. Lè w antre nan relasyon ansanm avè yon moun, pa sèlman de kò ki kole ansanm, men se de kè ki ini, de lespri ki ini, de rèv ki pataje, se de nanm ki chwazi mache ansanm. Relasyon an se tankou yon jaden ki mande swen, swen lapriyè, swen respè, swen konpreyansyon, swen pwoteksyon. Yon erè anpil moun fè, se lòske ou bay yon zanmi plis dwa nan relasyon w lan ke pwòp patnè w lan. Espesyalman lè zanmi sa pa gen bon entansyon pou relasyon an, oswa yo pa konn valè relasyon w ap bati a. Zanmi se zanmi. Men yon relasyon se yon lòt nivo. Piga w janm kite yon zanmi vin tounen pòt divizyon nan mitan relasyon w. Sitou pou zanmi ki toujou ap chofe dife, ki toujou ap repete vye pawòl an pansan ke l ap fè w sispèk patnè w. Yo toujou ap ba w yon seri de move konsèy an pansan ke yo renmen w, yo vle wè byen pou ou. Zanmi konsa se pa moun pou bay chèz nan mitan emosyon relasyon w ap bati a. Paske relasyon se yon bagay ki sansib. Paske nenpòt ti pawòl sifi pou kase konfyans ou te genyen nan patnè w la. Nenpòt ti grenn manti sifi pou kraze lapè w te genyen nan relasyon an. Pa bliye yon zanmi ap toujou rete zanmi. Men yon patnè w, se yon moun ou pataje vi w avè l, se yon moun nou pataje rèv yo ansanm, se yon moun ou pataje doulè w avè l. Se pa zanmi w ki konnen kòman kè w bat lè patnè w la souri. E se pa zanmi tou ki konnen jan kè w brize lè patnè w ap soufri. Se pa zanmi w ki konnen ki batay n ap mennen an silans pou relasyon an kanpe djanm. Se poutèt sa, lè w wè yon zanmi vle antre nan relasyon w lan ansanm avè vye konsèy, vye konfli, pou vin fè w fè jalouzi, premye travay ou se pwoteje relasyon w lan. Paske fòk relasyon w lan gen baryè, baryè respè, baryè dignite e baryè limit. Sa pa vle di w pral koupe zanmi avè l, non. Men sa vle di, gen bagay ou pa kite zanmi antre ladan. Gen konsèy ou pa dwe resevwa anndan relasyon w lan. Paske gen limit ou pa sipoze yo kite yo janbe. Depi yo janbe limit sa, ou tou pa gen relasyon ankò. Paske fò w aprann fè diferans